Mezanmi pwoblèm pi rèd pou Christoo. Manman Lady sòti li kite lajan pou l ba Christoo, li pa ba Christoo lajan. Li ba Christoo fè tout travay lakay la, li menm li pa fè anyen. Ata kilòt li se Christoo li bay lave l. Sa k pi rèd la ankò, li veye lè Christoo ap dòmi, ebyen mezanmi li fè kadejak sou Christoo. Bon, lè manman vini se Christoo ya pral mete deyò. Mezanmi an nou swiv kòman Christoo a pral pase ake sa. Sa k gen la? Lage! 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 Way! Mete lage! Lage! Lage madanm Medi! Lage! Fè lage! W ap pale de koulout mwen! Lage! Lage! Lage madanm Medi! Blanc que neige, lavé dans le sang de l'agneau. Hey! Sa k ap vin anba sanble granmoun te konn taye a. Men kaka. Oh oh. Poze mande, poze mande yon kout gwòg, e pa vre, m pa wè byen. Oh oh. Men sè m ye. M te di se kwason je l vin devan m. Sè. M te pèdi se kwason je l vin devan m. Repanti, konvèti, repanti, konvèti, aksepte Jezi. Jezi pa lontan vini. Li te di sa nan Matye 24. Lè w ap pran Matye 24, w ap gade, w ap wè sa l te di an, se pa manti, aprè yon gran tranbleman de tè, ap gen de siy k ap akonpli. Se Jezi Kris ki ap retounen sou latè. M ta renmen nou aksepte l kòm Sovè e Mèt nou. Aksepte Jezi, aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt nou. Aksepte Kris. Mari ki vin pale w de Jezi Kris, de retou de Jezi Kris, li pa lontan retounen, m vin mande w, èske w fè lapè avèk Kris deja? Sè Mari, m ap poze w yon kesyon. Ou kite granmoun ti bòt? Gade koupe w koupe a jeran yo kounye an Sè Mari pou ap vin preche m levanjil. Hein Sè Mari? Ou pa santi w jennen pou ap vin preche m levanjil? Hum? E dèyè vòlò ye oubyen kòman? Sa se letan. Kòman letan, Sè Mari? Yon bagay m te konn fè yè ak jodi a pa menm bagay. Antouka, m twouve ou raz anpil. Pa vin preche m levanjil. E pa ou k pou preche m levanjil. Mèsi, mèsi, mèsi Senyè. Papa, mèsi paske w pèmèt mwen fè 2 semèn jezi m te nan lari, m te nan pye, m t ap louwe non w, mèsi, mèsi, mèsi Jezi. Bondye pa peye kòmansman e lafen l peye. Sa pa enterese m, m pa benyen konnen yo sa w ap pale yo. Bondye konn padone. Oh oh. Bondye konn padone. M si e sèten ou menm ou ka fè sa tou. Ou ka bliye lepase, se bagay lepase, vèb pase w ap pale. Kilòt ou nan men vakabon lòt bò a kounye a, li tande w ap preche levanjil tou? Aksepte Jezi! Aksepte Jezi! Ou pap pran kou, sè Marie? Aksepte Jezi w ap vin yon lòt moun kite bagay sa yo depi yè. Ou pap pran kou? Jodi a s on lòt tan, s on lòt tan. Ah, bon lapè m bon, e pa pou preche m levanjil. Jodi a s on lòt tan. E pa pou preche m levanjil. Jodi a s on lòt tan. Dara ti kòn siye. Jezi pa lontan retounen. Jezi pa lontan retounen. Nou gon mòd pou wè nou fin chita, fè bouzen, pran ti minè, pran vakabon epi apre sa nou pran bib nou preche moun levanjil. Aksepte Jezi. Antouka, m kite w a mi an w ap preche e pa pou mwen. Aksepte Jezi. Levanjil la pa pou mwen sè Mari tande. O dènye jou, mi an gen jijman pa l, ou menm gen jijman pa w. Bouda Nini w ap pale sè Mari, m pa wè w menm nan kòmantè. O dènye jou, mi an gen jijman pa l, bouda Nini, m lage w avèk mi an, preche mi an, paske ou pa ka preche m levanjil. Ou genlè bliye sè Mari jan m konn ap fè w rele. Aksepte Jezi, frè m. Sè Mari. Aksepte Jezi. Rete aksepte Jezi, ou bliye jan m konn ap fè w rele sè Mari, e mwen k devan w lan wi. Se pa menm tan. Mwen bon kòk wi sè Mari. Se te yè, se pa jodi a. Bon mwen pou m ta tande levanjil ou a fò ta pran kou. W ap pran kou? Se pa ojoudiy. Ah fuck you sè Mari avèk levanjil ou a tande. M rejte yo, se pa ojoudiy. M pa wè w menm a levanjil ou a. Se pa ojoudiy. M pa wè w non. Pisaj gaye nan kafou. Ouf mèsi senyè mèsi oh Christo. Bonswa madam. Epa rad depi mwa pase avan m ale a epa elik sou ou? Kot kòb la? Medjy pat ba ou l? Men, m mande madmwazèl Medjy, li di m konsa ke w pa t kite kòb. Byen okontrè li di konsa ke se veso w te kite pou m fè manje, menm kilòt Medjy se mwen menm li fè lave l nan kay. Sa w di m la? Se sa k pi terib la. Mwen menm m regrèt e pa t nan lari a m te rete m te vin la ansanm avèk ou. Yè swa pandan m ap dòmi madmwazèl la antre nan chanm mwen, li fè m kale ti pipich mwen, li fè kadejak sou mwen. M pral fè l sezi. Sè Mari frekan k ap vin preche m levanjil. Sè Mari, m ta prale la, m ta aksepte pou preche m levanjil la wi. Men gon bagay ki pase nan tèt mwen, m oblije di w li sè Mari. Ou t e lè w te met Christo deyò a, lè manman l fin mouri, ou te pran l, ou te choute l met deyò lakay ou a. Poukisa w te mete l deyò? Ou potko kretyen? Oh. E pa kou sè Mari. Gad jan vakabon frekan. Men kisa Kòman vakabon frekan? Non sè Mari, e pa nan bagay detay. Non, kounya se pa e Tande, men tande, bon ah, sè Mari pa fè m sa. Ou chanje tanperaman w menm jan m chanje a mwen menm. Bon gade kòman w vakabon frekan. Men kisa w ap antre la? E pa de kesyon de vakabon. Nan ki dosye w ap antre la? Ah, sè Mari, tande. Sa pa pou ou, sa pa pou ou. Sè Mari. Sa pa pou ou. Ou pa byen ap ouvè zèl ou pou ap fè lòbèy. M santi m touche venn sansib. Sa pa pou ou, sa pa bagay pou ou. Labib di, sè Mari, Labib di nou youn. Se de Labib m ap pale w. Al li Matye 24. Ah, tande, tande, tande. Bib la di, nou youn dwe ede lòt. Manman malere a mouri, ou mete l deyò malonètman pou w te ka pran kay la pou bay gang fè dezòd. Kounye an la menm, men misye nan lari ap drive, enpi w ap vin preche m levanjil. Ah, sè Mari. Enben m te fè w kou, kounye an Mwen menm, bon m di w, m te ka tande w wi. M p ap tande bagay w ap pale yo. Bon, m pa benyen tande yo menm. M pa benyen tande yo. Ou gen fè pi bon bagay ke nou wi. M gen enpresyon si e te yon ougan, li pa t ap janm pran e pitit li met deyò. Tande sè Mari. Bon m wont pou ou. E pa epav, ou sezi, ou sezi. Se mwen ki te pi epav, m te pi mal, m te vin preche w levanjil. Gen moun ou pa pale avè l de levanjil, ok, m ap voye l nan lòt zòn. M ap voye l nan lòt zòn. Pi epav m te Ou friz, ou friz, m te sere sa pou ou. Bon genlè si m pa t di w moso w pa t ap kouri. Gen moun ou pa preche. Ansyen rat. Gen moun ou pa preche. Ah, m te gen yon preche m di w. Oh, jan manmzè pran ti malere al mete l deyò mwen m ap gade bagay sa mwen menm jan sa fè mal. Bon se te yon ougan. Li pa t ap janm pran ti gason met deyò nan eta l te mete l la kounya. Ap vin preche m levanjil. M te pare pou ou. Oh oh. Sè Mari ap vin preche m levanjil. Yon lòt moun ka preche m levanjil la, sè Mari. Yon kou papa. Ou fè kadejak sou li men li fè kadejak sou ou. Medjy! Kote Medjy a? Medjy avanse! Oh! Aba w vini manman? M vini wi. Kisa m tande nan kay isi sa mwen lè m al priye? Kisa k pase Christo? Sa m tande la Medjy? Sa w gen la manman? Medjy, sa Christo pral rakonte m nan? Ki pawòl sa yo mwen rakonte m non kisa k pase nan kay isi sa? E pa m di sa k pase a deja, m pa di konsa yè swa m ap dòmi nan yon de li vin fè tout travay. Madam nan pap fè anyen, menm manje se mwen menm ki pou fè l depi lè w pa la. Medjy! Menm kilòt li se mwen li pa lave l. Menm kilòt li. Menm kilòt li mwen k lave li. Veso, ki veso santi, pa konn konbyen fwa, ki kantite tan veso sa yo fè sal nan kay la. Ki koze sa mezanmi? Ki koze sa? M ba l manje manman. Ebyen li k la pou l mwen sèvis wi. Oh Jezi papa m dèyè do m nan. Li kenbe m sa, li kale ti bibich mwen, m poko menm nan lari ti bibich mwen, li fè m fouye. Men wi, ou menm ki fè m gentan wè sa manman, e ou k tal pran moun nan lari, men wi, e lajan l bezwen nan men w, ou pa swiv sa manman. Kote m pral avè l? Gade m de la tèt o pye manman, ou pa konn kiyès m ye? Oh Christo ou menm ki fèm bagay sa? Bon kote yo yo pran kou an la vin mwen m tap mande yon souflèt m pase l wi m te gentan di tap di w sa l pran devan depi lè w te vin avèk moun sa yo la m te gentan wè sa gade eta ti gason gade lè l. Oh papa mwen menm ki te bon ki peze bouda mwen menm. Gade m te gentan wè sa wi manman Christo depi lè w pran moun nan lari an m te gentan wè sa. Kalte wont sa nan zòn tripotay sa Christo eh eh m pap sipòte w non non sa Banm kay mwen Christo. Ale, ou mèt ale, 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 Christo, ale, ale. Sèl pitit mwen an pou m kite w vin fè gwosè aksyon sa, mwen pou a rann sèvis se bay chagren. Non, mwen p ap tande pawòl ou. Ban m kay mwen Christo, silvouplè. Antre anndan ou menm, antre anndan. Fè vit. Ban m kay mwen Christo. Christo, mèsi bokou, rann sèvis bay chagren. Bay, wou, mèsi bokou. Padon, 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 banm poze bagay mwen. Mèsi anpil Christo, mèsi bokou, mèsi, mèsi, mèsi. Woy! Depi lontan yo di ravèt pa janm gen rezon devan poul. Malgre tout sa Ledji fè Christoo pase, ebyen li arive pa renmen Christoo nan kay la, li pa vle wè Christoo, men nou pa konnen kijan lanmou lanmou sa ye, malgre li pa vle wè Christoo, men l veye lè Christoo ap dòmi, ebyen y ale pou y ay fè kadejak sou Christoo. Ebyen lè manman vini, Christoo li menm rakonte manman sa k pase a, mezanmi se Christoo ki yo bay tout tò yo, jiskaske manman kounya la arive mete Christoo deyò anndan kay la. Nan moman sa nou pa konnen kòman Christoo a pral pase, paske Christoo.